Istwa a pral kòmanse. Wi, istwa ap kòmanse. Nou te kab di parabòl sa, nou jwenn li nan liv Matye a, chapit 22. Men se parabòl wa a. Yon wa li menm ki genyen pitit li ke li ap prepare yon maryaj pou li. Men parabòl sa, pwobableman ou ka di ou tande l deja. But nou pral fè w konnen kisa li vle di egzakteman nan fen parabòl la. DVTV, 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 Daily Blessings TV. Sètadi ke yon wa ki gen pitit li ki li vle marye, ebyen, li voye envite yon seri de moun. Li voye envite moun yo, epi moun sa yo se moun nou te ka di ki vrèman chè pou li. Se te bon zanmi, se kòmsi se moun li chwazi. Nou te kapab di sa pou mete istwa a pi kout. Se moun ke wa a te chwazi. Ou konn wè ou gen bon zanmi w, ou envite moun sa yo nan yon seremoni paske moun sa yo se zanmi w yo ye, ou ta renmen yo vini. Ebyen, se moun sa yo wa a te chwazi pou envite nan maryaj la. Ebyen, se konsa, li voye sèvitè l al envite yo. Ebyen, lè rive, li di yo, ey, manje ap fèt, m ap fè gwo fèt. Ebyen, vini, vin patisipe nan maryaj pitit gason m nan. Men se konsa, moun sa yo, olye pou yo vini, se konsa yo te kòmanse ap bay yon pakèt ekskiz. Genyen ki di yo gen afè yo pou yo regle, yo gen travay pou y al fè, genyen ki di ke, nou konnen kòman bagay la ye, se nan jaden mwen gen pou m ale. Ebyen, chak moun ap bay yon bagay, finalman, yo pa vini. Bon, lè wa gade, li wè tout bèl bagay sa yo li gentan fè, li prepare, ebyen, moun yo pa vini, ebyen, li revoye sèvitè l al envite yo ankò. A, se pi rèd, yo di yo p ap vini. Bon, genyen menm ki menm fache, yo pran sèvitè wa, yo bat yo, yo genyen ki tiye yo, ou konprann, yo pa vle vini. Ebyen, lè wa gade, li wè se konsa bagay la ye, li di sèvitè l yo, pa gen pwoblèm. Ebyen, li voye ame li, li detwi vil tout, m te ka di moun li yo ke l te envite a. Bon, nou pa vle vini, ebyen, pa gen pwoblèm. Li voye ame li, yo met dife nan vil, move kè sa yo pa t vle vini nan fèt la. Ebyen, se konsa, li di, bon, m ap fè bagay la yon lòt fason. Li voye envite tout lòt moun ki nan zòn nan. Moun ki pa t zanmi l, moun ki ap mennen tout lòt movèz vi. Ebyen, li di sèvitè l yo, ale, pran tout moun ke nou kapab jwenn, paske m gentan fè depans, pitit mwen fò l marye, ebyen, vini avèk tout moun ke nou ka jwenn. Menm lè nou jwenn kokobe, pran yo. Kèlkeswa moun nou jwenn, ti malere, pran yo, tout moun, tout moun nèt. Ebyen, se konsa, sèvitè l yo ale, yo fè sa vrèman. Ebyen, se konsa, lè gade, te plen moun nan maryaj la ki vini. Ebyen, pandan wa a ap rantre konsa, ebyen, li gade, li wè plen moun ki vini, ebyen, li sanse di, ale, al chèche, vini avèk plis moun toujou, plis moun, plis moun. Ebyen, se konsa, e sèvitè l yo fè egzakteman jan l mande l la. Ebyen bon, pandan wa a ap rantre, li gade, li wè yon moun ki pa abiye pou fèt maryaj la. Men li poze gason an kesyon, li di, zanmi, apa w pa abiye, poukisa w pa abiye avèk abiman nòs la? Ebyen, se konsa, mesye sa a pa t gen okenn repons, li pa t bay okenn repons. Misye rete bèbè, l pa di anyen. Men piske misye pa bay okenn repons, kounye a la a, wa a. mande sèvitè l pran misye, mare misye, al lage misye kote k cho pou misye peye. Bon, se la mwen pral rakonte nou sa sa vle di. Bon, poukisa mesye sa a rantre nan nòs moun yo san l pa abiye? Bon, pwobableman ou ka di m, bon, misye pa t konnen, ou ka fè defans pou misye, e misye tou, n ap mande poukisa misye pa fè okenn defans tèt li pou l di, bon, m pa t konnen, se pase m ap pase. Yo di m gon maryaj, ou konnen gon seri de raketè, gon seri de gratè sitou. Bon, misye pa t ap gratè nan kan sa, paske se envite yo envite l, yo di tout moun. Li te ka di, bon, m pa t abiye paske mwen pa t konnen, se pase m ap pase, yo di m gon maryaj, vini, tout moun ka rantre, epi m vini. Bon, misye pa di anyen. Ebyen, m ap eksplike w sa sa vle di. Mesye sa a ou wè ki pa di anyen, ke wa a mande l poukisa ke li pa abiye a, ebyen, abiman an vle di ke se moun, parabòl la eksplike, se moun ke Bondye rele, ok, nan legliz, moun sa yo, yo aksepte, ou tande, yo konvèti, yo di w yo konvèti, yo antre legliz, ebyen, men yo pa abiye pou wayòm Bondye a. Se yon seri de moun ki antre anndan legliz, yo pa chanje. Se sa k fè ou tande ke pastè, tande, yo jwenn prèt sa, pastè sa, ap fè komès zam, yo jwenn moun sa ki anndan legliz, ap fè yon seri de bagay dwòl, ap manje moun, ebyen se jan de moun sa yo ki rantre anndan legliz la, se raketè yo ye, ok, ou tande fo pwofèt ap fè tout vye bagay, ebyen se moun sa yo ki rantre, yo sou non Bondye, ebyen yo rantre, men yo pa chanje. Yo pa chanje, piske yo pa chanje, sa vle di yo rete avèk menm fason yo te ye nan mond lan, pa gen chanjman ki fèt nan yo menm, ebyen, se konsa Bondye fè konprann ke moun sa yo, lè lè a rive, li pral poze yo kesyon, ebyen, l ap sèlman pran sèvitè l, l ap fè mare yo, lage nan lanfè. Sa vle di ke wayòm Bondye a, ou wè ke Bondye rele nou, se pa sèlman vini, vin chofe ban anndan legliz la, oubyen danse, chante, men se pou nou dezabiye nou, jete rad payen an, rad mond lan ki sou nou an, epi pou n abiye nou avèk rad wayòm Bondye a. Se sa k fè nan pawòl Bondye li di, lè yon moun aksepte Jezi, ou vin yon nouvèl kreyati, sa vle di ou chanje, bagay pase yo, ou kite yo, e ou vin yon lòt moun. Ebyen, si w pa chanje, ebyen, se menm bagay sa ki pral rive, ou pa chanje, sa vle di ou pa abiye pou wayòm syèl la, ebyen, sa k rive mesye sa, se sa k pral rive. Ebyen, mezanmi, se konsa nou kontan paske w te ansanm avè nou, e se konsèy sa nou pote pou ou, e nou ap soulinye w pou nou di w ke, ankò, mesye a pa di anyen, se paske moun sa yo, payen pa priye. Ebyen, lè yo pa priye Bondye pou yo mande padon, ebyen, yo pa konn Bondye pou yo priye, pou yo mande padon, pou yo chanje de konpòtman, de sa y ap fè ki pa bon, ebyen, sa k vin rive, yo pa ka reponn lè Bondye poze yo kesyon. Paske lè ou priye, se plede ou plede devan Bondye, ou di, bon, ou rekonèt ke sa w fè a pa bon, ou mande padon pou tout sa w fè ki pa bon, e ke Bondye kapab padone w, e Bondye wè w ap fè efò pou chanje, ou kite pawòl la rantre nan ou menm, eben, se konsa ou chanje, e Bondye li menm, l ap ede w, pawòl la, ou kite l mache anndan w, ou kite l viv anndan w, e w ap chanje. Epi lè w chanje, kounye a la, se abiman nòs la ki sou ou. Ebyen, ke Bondye ede w a konprann, nou kontan paske w te avè nou, pase yon bon moman, ke Bondye beni w, e mwen menm, pèsonèlman, mwen renmen nou avèk tout kè m, e an nou priye Bondye pou Bondye kapab ede nou chanje e pou nou gen abiman nòs la. Ebyen, a la pwochèn. Pataje l, fè tout moun konnen mesaj sa a. Ebyen, se konsa w ap fè sa, w ap travay pou wayòm Bondye a, pandan ke w ap fè efò ou menm tou pou w kite tout bagay ke nou te konn fè nan mond lan. A la pwochèn. Bye. DVTV, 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 Daily Blessings TV.